ke nan non w, pa yon kote ou pale de Stéphanie Joseph. Non. Ki kote Stéphanie Joseph sa soti? M pa gen non Stéphanie Joseph e m pa sou Facebook sou sa. Ki kote non Stéphanie Joseph sa soti ou te ba nou yè a? Se vrèman non li te ban mwen, Stéphanie Joseph. Se li ki te di w li te rele Stéphanie Joseph? Yeah. Tout pale w ap pale avè l pa Messenger, pa WhatsApp, w ap pale avè l sou non Stéphanie Joseph. Li te gen yon ti sinon, se Tilè m te bay non an yè, yo te chèche l, yo pa t ka jwenn li. Ki ti sinon l te genyen? Ti non Sentilè. Sentilè? Ya, e sou li, sou nimewo sa m tou fè transfè pou li tou. Ou konn fè transfè pou li? Wi. Men koze. Voye lajan pou li. Ya. Ou pa gen prèv la, fich, bagay. Sou MonCash? Ya, ou konn MonCash pa bay fich. Men omwen mesaj yo. E mesaj yo. Telefòn sa, yo te vòlè premye telefòn mwen an. M al avè l nan konpayi Bona. M al avè l, nou pase yon ti tan nan otèl Mibalè tou prè mache a. M ka rele mèt otèl la, li ka di wi tèl lè. Lè. Ou gen nimewo mèt otèl la? Wi. Ou pral pataje l avè nou la. Lè m te nan otèl la, pou jou m te moute Mibalè, m te dòmi nan otèl la. M gen yon demwazèl m t alèz ansanm avè l. Lè demwazèl, lè l ap vin kote m, li gentan rive devan otèl la. Epi m di a e kouzin mwen, li di a, m gentan wè e pa kouzin ou. Lè manzè antre anndan vre, bagay sa yo fin fèt. Bagay apre sa m al mete l nan wout pou l al Degòj. Ou wè sa m di w la? Sak Degòj la? On ti zòn, on ti lokalite nan Mibalè a. M achte yon pikap yo, bagay sa yo. Li te sou moto ansanm avè m epi l ale. Koulye a la m di, yo a kiyès k ap viv lakay ou? Li di e matant li. Yon lòt fwa l rele m, li di m konsa Canalsat li bagay, kòman m ap ka ede l sa? M di a m ap voye. Ale, wi, kite l pale. M di a m ap voye peye yon 3 mwa pou bagay sa yo. Koulye a m pa t gen tan pou m te voye kòb la ba li. Se lòt jou nou antre an kontak. Lè m al Mibalè mèkredi an, m antre an kontak avè l, li te desann Pòtoprens. Li di l pa janm rankontre m nan vil. Mèkredi sa k sot pase a lè w te Mibalè? Ya. M t al chèche de bagay kote bòs mwen an. Li di mi pa janm. Men m kwè e mèkredi w dòmi nan otèl Familia a? Nan sware. Ah ok, lajounen w te Mibalè? Ya. Tout, m panse dcpj pral retrase tout apèl yo a tèl lè, pou yo wè tout bagay. Kiyès k ap bay manti? E demwazèl la di konsa e sou Messenger m ta anvi pou l wè konvèsasyon mwen avè l. Non, li di l te vin travèse avè w sou WhatsApp. Non, m ta kòmanse wè konvèsasyon sou Messenger. Kote pa w menm? Kot konvèsasyon pa w avè l? Ou pa t janm kòmanse pale avè l sou Messenger? Non, m pa janm bay sa. Kòman ou pa janm Ou pa janm ban m yon mesaj tèks tou, m pa konnen. Ou pa janm rele m pa Messenger? E toujou pale l ap pale. Rele m, li pa janm ban m yon mesaj tèks. Ban m fè moun yo tande kèk voice. Ya. E, ban m di w, kilè w dòmi, kilè w dòmi nan otèl la? Ki jou? Mèkredi a. Mèkredi swa. Mèkredi swa. Pou louvri jedi. Hein? Non, mwen de, sa li menm pa. Kote w te dòmi ou menm, mèkredi swa? Mèkredi swa, mwen dòmi lakay mwen Feja, paske l di m rete Gòja, l bay manti. E lè w te di m ou abite? Oh, ou bay manti. Dakò. Ou dòmi? Mwen rete Feja. Se lè w dòmi? M ap dòmi lakay mwen Feja. Dam sa se manman w? Dam sa se manman m. Li te nan kay la jou sa? Non. Manman m ap viv Pòtoprens nan 48 la. Oh, nou pa viv menm kote? Mwen dòmi Feja. Wè, li di m ap viv a matant mwen. Dam nan ki nan kay la, se marenn kouzin mwen. W ap tande sa m vle di w lan? Se marenn kouzin mwen. M ap viv ansanm avè de timoun. Pitit kouzin mwen an, avè yon ti kouzin mwen ki rele Vedeline. Misye bay yon manti, misye di mwen te pre li t al kay yon matant mwen. W ap tande? Yon kay yon matant mwen nan Petyonvil. Fò misye ka bay prèv matant mwen m genyen nan Petyonvil la. Paske mwen menm mwen pa gen matant mwen. Se avèk li ou t ale, non, Petyonvil la, se avèk li ou t ale Petyonvil la? Li menm ki te montre m matant li a. Nan matant Ou konn matant la? Li te di m se matant li. Ou konnen l? Wi, li te, m konnen l al kote l ye. Kòman dam nan rele? M pa konn non l. Bon, w ap ka prezante m matant mwen sa. Wi, m ap prezante l. Paske wè, e la kòm prèv. Matant mwen, m gon sèl matant k ap viv aletranje. Pa bò matant, bò papa, Mibalè, yo tout rete nèt. E sa k pral montre w ou s on nèg Johnny. Pito w te fè tout bagay ou pa t detwi lavi m konsa. E pa ou menm. Pito w te fè tout bagay. Ou wè tèlman Johnny ap bay manti. Lè m rele Johnny, m di Johnny, poukisa w sal imaj mwen konsa? Mwen di l sa. Mwen di kisa m fè w yè? Lè m, lè, yè mwen pa konn si se Johnny ki fè m aksyon an non. Pandansetan, mwen panse se kèk moun mwen te di sa nan radyo a ki fè m sa. Se lè m moute mwen wè se Johnny ki vini, ki vin fè deklarasyon an. M di Johnny poukisa se mwen menm? Johnny di non, e pa ou menm non. Johnny di non, se pa ou menm non, ou pa bezwen ap bay tèt ou pwoblèm, se pa ou menm. Jiskaske m gon kouzen m nan Mibalè ki di m si se pa li menm, bagay sa l ap desann Pòtoprens pou nou vin jije bagay sa dcpj. Ou wè sa m vle di w lan? Li di non, m pral aranje sa, se pa ou menm. Ou wè kote Johnny voye foto a ban mwen sou telefòn mwen an. Johnny, poukisa w chwazi fè sa? Mwen lè m foto sa m voye ba w a, Yo di konsa e mwen menm ki al pibliye foto sa, m di non, men foto m te bay la, se foto paw la egzakteman. E pa foto pa m nan ou di ou bay. Ou bay manti. Talè, tcheke sa pou mwen. Fò DCPJ ka pale, fò m al DCPJ. Y ap retrase tout bagay, tout apèl, wi. Wi. Tcheke sa pou mwen. Pa sa w jwenn ladan. A pa yon lòt moun ou bay pran apèl la pou ou. M pap janm rele w ankò sou telefòn non frè tande. M ap bloke w pa WhatsApp m pap janm rele w ankò sou telefòn. Ou frekan anpil. Ou menm. Se pa yon pwoblèm non, a rele m sou natcom mwen an si w pa ta jwenn mwen paske mwen telefòn mwen prèske dichaj mwen yo pa bay pou mwen. Pa gen pwoblèm non, mwen yo pa bay li depi maten m pa konnen yo konn sa yo genyen depi maten yo te bay li epi mwen yo pa janm bay li yo te deplase la. Arshan se bay manti ou menm. Arshan se bay manti. Arshan se bay manti ou menm. Ou bay manti pi mal pase. Li nap toujou wè a. Wa rele li nap toujou wè a. Wa li nap toujou wè a. Wa rele m sou nimewo natcom nan tande. Sa, li date mèkredi talè. Mèkredi se jou swa ke, ta repoze w menm, rele mwen. Se jou swa sa w di w te dòmi nan otèl la. Voice sa, sa e lè m ta pral chèche l Mibalè a. Men voice sa e? Ya, w ap wè a lè, w ap wè a ki lè l ye. Voice sa, li a midi 26. Egzakteman. Ok, se mèkredi. Mèkredi avan yè. La nous sommes le 28 avan jedi. Nous sommes le 28 juin. Sa se vwa, mwen renmen di Stéphanie, bon, nou anvoye. Stéphanie li te bay. Antouka mwen, bon, m di ki ti non misye met pou Baby Saint-Hilaire. Li bay manti, se kounya Jean Génard pa konn rele Saint-Hilaire. Johnny bay manti. Se pandan m bay non an nan radyo a. Ban m tande vwa sa, ban m tande vwa sa. Ban m tande ti vwa sa ansanm, Gary. Ok, n ale. Ti vwa sa dous, ann tande. Wè a, wa li nap toujou wè a, wa rele m sou nimewo natcom nan tande, sou nimewo natcom mwen an paske ou konn telefòn Digicel la prèske li dechaj, m wè yo pa bay kouran. Figi m ou sal li konsa, ou mete m vòlè paspò w, ou menm ki fè m aksyon sa, ou pran imaj figi m ou sal li konsa, m vòlè paspò w, ou menm ki fè m aksyon sa. Ifemi te dòmi avèw vòlè paspò mwen menm ki fè ou menm ki fèm aksyon sa. Johnny Johnny dim wap tande nan mesaj lèm di konsa èske wap toujou moute mibalè a wap tande lèm di si nap toujou wè a Johnny dim konsa. Paske ou te dwe avèl ou te dwe avèl mèkredi a. Tèm pale avèw Johnny relem nan telefòn wap tande li di mwen Se li di m ah li rele m li di m konsa ou toujou ap rele m tan m bay manti. Mwen dakò se vwa m sot pase la. Se vwa m. Johnny rele m. W ap tande nan telefòn. Johnny di m l ap sot Sodo. W ap tande mesye. Johnny di m l ap sot Sodo. Pandan l ap sot Sodo li ta renmen wè avè m. M regrèt telefòn mwen gate. W ap tande? Mwen di Johnny si w ta renmen wè avè m, lè w rive pandan w pral pran machin Mibalè, w ap tande, sa se lè l rele m. W ap rele m, mwen menm, m al gad nan stasyon an, bò kote w la pou m fè w wè m, pou nou fè rankont, pou nou wè, pandan l pral pran machin pou l vin Pòtoprens. Ou wè sa m vle di w lan? Johnny vin ale. Met nimewo mèt otèl la la mwen. Johnny vin ale. W ap tande? Johnny vin ale. W ap tande? Pandan Johnny vin ale, Johnny tou pa menm rele m sou telefòn menm pou l ta di m, Bebe, m pase sinon m pase lòt bò. Kounye a la, sa ap pran yon nonm de tan epi telefòn mwen an pral pou dichaj. W ap tande? Mwen, pa rapò Mibalè, te gen lapli, depi gen lapli, fil yo koupe. Pa te vin gon, mwen te vin gon kouran pandan, yo te pran kouran pandan lajounen an. Ou wè sa m vle di w non? Yo pa t bay li. Lè Johnny vin rele m, lè Johnny vin rele m ankò. Mèt pale. Lè Johnny vin rele m ankò, epi Johnny di mwen konsa, m di Johnny konsa, kòman w fè w di m konsa, n ap wè nou pa wè, sa ou bay manti wi, ou wè sa m vle di w lan? Li di m, a, m te gen yon bagay ijan m ap vin regle Pòtoprens, lè m re. Desann, desann. Lè m vin remoute ankò, ou wè sa m vle di w lan? N ap rewè. Se pa yon moun ki konn wè. Donk ou pa t janm wè l. Afè wè l ap tout pale n ap pale la se premye fwa w wè Johnny nan lavi w. Premye fwa mwen wè Johnny, nou konn pale nan kòl videyo. Johnny pa konn wè l fizikman. Wi, fizikman. Si Johnny di li al nan otèl ansanm avè m, fòk Johnny bay prèv, epi tou nan yè ke m pa t la. Ou wè sa m vle di nan jou Johnny di m al nan otèl ansanm avè l la, m te dòmi avè l la, mwen menm mwen te Mibalè. Talè, talè. An mwen fè yon ti kanpe la Johnny, Johnny mwen vle moun ale. An m poze w yon kesyon ki fondamantal pou moun yo dwe konnen. Enhen, non, nou pral pale a mèt otèl la tou. Paske plizoumwen, ap gen moun ki te wè lè yo antre a, yo fin anrejistre kanmenm. Gen de kat ki te pran. Gen de moun ki antre nan otèl la. Johnny, ya, mèkredi, kòman w te fè rankontre avèk Stéphanie? Kòm ou di, se mèkredi swa l dòmi avè w. Kòman rankont lan te fèt? Èske se ou ki t al dèyè l Mibalè oubyen se li ki te rantre soti Mibalè pou vin jwenn ou? N ap raple gen 19 mil moun ki kanpe flat la. Se mwen ki te deplase ale Mibalè. W al dèyè l? Wi.